Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, jodi an m pote yon videyo pou nou kote ke mwen pral fè yon ti pale de yon bagay k ap fè aktyalite nan moman sa sou entènèt lan. Men anvan m antre nan videyo a, si w poko abòne, ou poko pataje yon videyo, fè sa. Mwen renmen nou anpil, mèsi paske n ap ede chanèl la grandi. But an nou pa pèdi tan, ann antre nan videyo a. Dwat! Tande, sa k ap fè aktyalite kounye a, se yon nèg ki te fè yon post de Fantom. Nèg la fè post lan, li di konsa ke Fantom avèk de twa zanmi l, nèg la rele Morven. Morven avèk zanmi l fè post, yo di ke Fantom avèk patnè pa l, bandi avè l, yo pike yon moun, moun nan mouri. Bon, mesye, yon bagay m ap di, m pa renmen jan, lè n ap pote enfòmasyon tankou detwi lavi yon atis, ki pa yon bon bagay. Ok? Tankou, si nou pa gen prèv ke sa te fèt vre, mwen pa konseye kòmsi pou nou pote jan de nouvèl sa yo sou entènèt lan. Ann pran egzanp, n ap mete enfòmasyon sa yo sou do moun nan, n ap di lapolis dèyè l pou arete, m pa panse sa se yon bon bagay. Kote ke, pandansetan, Fantom fè yon post li menm ki di konsa ke, nou konn sa ki fè m ri a, se paske yo vin leve m nan dòmi. Nèg la ap dòmi lakay li, pandansetan nou menm, n ap fè bòz, n ap fè pale anpil, n ap di de koze ke ki pa vrè. M pa panse kòmsi pou nou vle detwi yon moun. Fantom gen dwa gen tanperaman pa l, Fantom gen dwa vle fè sa l ap fè, l gen dwa gen, you know, li gen dwa, moun nan gen dwa antoure tèt li avèk gwoup de moun ke l vle. Men sa pa vle di pandansetan pou nou ap mete pawòl sou do l, pou n ap di de koze sou li. Li pa fè sans mezanmi. Ou konprann sa m di nou an? N ap detwi moun nan. Li gen timoun, li gen madanm, li gen pitit li bagay sa yo. Nou pa ta vle lage jan de enfòmasyon sa yo. Paske lè nou fè sa, fanmi l gen dwa leve sou mesaj sa yo, yo panse se vre. Nou gen dwa fè timoun moun nan ap panse mal ke papa l ap fè moun mal. E Fantom gen dwa pale jan l vle, l gen dwa di sa l vle, men afè kòmsi pou l ap touye moun nan, m pa panse li nan lojik sa yo, m pa panse l ap janm fè yon bagay konsa. E m p ap defann, m p ap pale kòmsi pou m ap defann moun, paske w pa janm konn sa lòm ka fè. Men, lè nou pa gen yon enfòmasyon ki klè konsa, ke nou pa ka pwouve l, ou nou pa ka di anyen, pa di mal. Ou konprann sa m di w lan, pa eseye detwi nèg lan pandan nou vle moun gade videyo nou, nou vle fè views, ou nou vle kòmsi nou top media. Fò nou pa fè l konsa pou nou pa pataje yon vye imaj de atis lan. So, se sa m te pote, m konseye moun ki fè l lan, pa fè l ankò, pa pataje yon vye imaj de atis lan, kote ke li pa fè sa, pa di l fè l, si l pa fè yon bagay, pa di l fè l, ok? So, mèsi ou menm ki renmen videyo sa, e mèsi a tout moun ki t ap gade. Di m sa w panse, mwen menm m pa panse Fantom ap fè yon bagay konsa, so, piga nou, you know, pa pibliye yon bagay ki lèd de yon atis. Mèsi anpil, ou menm ki renmen videyo sa, ba l yon like, pataje l, epi m te la, m pa la ankò. Klik! Pa!